Li gentan 8 è wi. Sista, men mwen. Tann mwen, m ap tou al ansanm avè w, m gon bagay m al dèyè bò Estra. Yo, les gars. Yo, yo. Yo, yo, sa ki la men? Ay, sa, mesye. What the fuck, man? Kòman sa ye menm? Ah, ou konnen byen. Bagay motherfucker nèt, ou konnen. Motherfucker nèt, man. Chat. Se yon vye peyi. Konsta manje sab kounye a. Men, men. Konn reyalite peyi a, men. Fucking peyi, man. Bagay rad nèt, man. Bagay raz nèt, man. Bon, yon ti grenn zaboka, man. 100 goud, yon ti grenn zaboka. 100 goud, mesye. 100 goud, baz. Ou pa anyen, man. Kòman sa? Bon, te di m 15 dola, baz, nan moman. Fò fè atansyon e nan inivèsite a tande. Pran prekosyon, sa vle di byen travay. Pa fè dezòd, pa fè vye zanmi, epi pran prekosyon, lekòl la byen travay pou ka fè bèl nòt. Wi, ok, mèsi. An palan de sa, kilè w ap retounen? Ah, m poko konn, m poko konnen a kilè m ap retounen egzakteman. Kisa w ap retounen la? M ap ret fè yon bagay. M ap ret fè yon bagay. M te gen yon bagay m ta pral pale ansanm avèk moun m pral chèche bagay la, m ap tou ret fè yon ti dyalòg ansanm avè l. Wi, ok. Fè manje klè mwen. Dakò, m ap fè sa. Yeah, mesye, bon, reyalite Ayiti a m konprann li. Deja yon peyi tankou Ayiti, mesye, èt yon talantyè an Ayiti, mesye, donk se toutafè nòmal. Konnen yo Ayiti ou gen anpil talan, men. Men, sa ap fè w yo tou ap fè w yon sikatris. Ou konprann? Deja m konnen anpil nan nou ki vin la, mesye, nou vin ak tout talan nou nan peyi sa. Nou pa ta oblije vin nan Chili. Nou sipoze ret Ayiti, nèspa? Ebyen, ou konn peyi a pa ofri anyen menm. Kisa peyi a ofri yon nèg menm? Anyen, mesye. Anyen. Donk mwen menm tou ki la, m pa ta bezwen Chili. M gen anpil talan. Nèg fè 14 an lekòl, menm. Fè 14 an lekòl. Tande wi mesye, ou fè 14 an lekòl. Ou gade ou pa ka jwenn, ou fin fè inivèsite ou pa ka jwenn djòb. Ou still rete nan paran w toujou, sa w fè? Nan solèy menn. Solèy kaka nèt. Bibo! Sa k gen tchou? Sa ka fèt les artistes. Ah, pa gen kontwòl nou menm mesye. Byen pase nan vil la la, depi talè m poste la. Kote bò Daniel la la menn, nou t ap fè kèk ti bagay la, nou te fè kèk ti pale de Ayiti la menn. Ou te Ayiti? Eh ben, fou nou fou n ap pale de yon peyi. Ah, monchè. Ayiti menn? Mwen, m pa konprann peyi sa menn. Baz, mesye, nou kapab kwè m. Ayiti vin gon pwoblèm la papa. Nèg yo kounye a yon plat manje ap separe. Chak nèg a yon manchèt wi kap veye Ayiti tant vi a raje kounye a papa. Chak nèg a yon pla yon ti plat manje. Wi chak nèg a yon manchèt. Gwoup moun menm. Chak nèg a yon manchèt. Ey, piga e pou sa Izolan nan kont avèk Fantom nan. Egzakteman menn. Anben vi Ayiti. Ou menm se yon bagay diri al bay nan BBC men yal separe nèg yo mete goumen. Pou sa menm. Pou sa nèg yo goumen baz. Fantom te vle li pou te dirije kamyon diri a. E koz Izolan li menm, ou konnen Izolan te avèk Mateli lè nèg sa yo menm, ou konprann? Ok, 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 ok. Li menm vle li pou dirije bagay la. Nèg yo goumen pou sa. Zen pete nan mitan nèg yo menm. Tande mesye, mwen m kite nou la. Reyalite peyi mesye. M ap vini bay nou menm nou sot brete nou de a mwen. Talè la gen mwen sa pou vini. Ok. N ap pale. Premiumbeat.com. Bonsoir demoiselle. Ki sa w ka akòde m yn minit? Alò, a plizyè repriz m ap gade w nan fakilte a, m toujou ap imajine kòm sa se yon, m kapab di se yon bagay enkwayab. M toujou ap kesyone èske vrèman w se yon kreyati. Donk m pwomèt ou sa, e m p ap di l ak pèsòn kondisip ou nan fakilte a. Èske an reyalite w se yon kreyati imèn oubyen w se yon zanj? Paske pou mwen sa se yon bagay enkwayab. Pou sa w te rele m la? Wi, m se yon imen. Waw, se trè byen. Deja, felisite manmi w ak papi w dabò ki te pran le swen pou te kreye w. Mèsi. Dakò. Bon, si sa p ap deranje w, mwen kapab gen non w? Mwen se Kiamara. Kiamara, donk la belle Kiamara. Yeah, mwen se Bob G. Yo konnen m sou non Descartes Haitian. Se toujou yon plezi pou mwen konèt ou, wi, Kiamara. Mèsi. Trè byen. Bon, petèt, m deja nan fakilte an, m kapab wè w. Men petèt lè m rive lakay ou, m gen dwa bezwen okouran kòman w rive lakay ou, kòman w leve, tou sa. Èske sa pa p yon deran si toutfwa n ta fè echanj nimewo? Pa gen pwoblèm. Mèsi davans. Ou ka mete l pou mwen? Mèsi. Ki non m ka met pou ou, silvouplè? Mwen rele Kiamara. Kiamara. M ap anrejistre La belle Kiamara. Se byen sa? Mèsi, la belle Kiamara. Donk, Kiamara, se te yon plezi pou m te kwaze w. Donk, m espere ke n ap kominike sou sa. Dakò, chè. Ou poko fè manje a toujou? Ou grangou wi. Ou pap manje jodi a. E kisa w pral manje? Ebyen. Yon figi bagay, pa fè manje menm, li pa fè manje a. Sa m pral manje la, m grangou mwen, se la ki pou m manje. Al nan restoran, al nan restoran, al achte. Kote m jwenn kòb? Epi pou ou di w ap fè manje ki pou mwen ou pa fè. M pa jwenn bagay, m al nan mache a, e mache a gentan tèmine. Epi m grangou. M pa t manje anyen non. Bonsoir Nila. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va. Ah, vin ici. Konbyen tan ou gen isit? M te toujou renmen w. Wi, m te konn sa, wi, sa k genyen? Malgre sa, ou pa t ban m yon opòtinite. Se te pase m pa t renmen w. Kisa ou renmen mwen ankò konsa? Enben, mwen reponn ou jan m vle. Ou pa yon pi bèl fanm pase sa non, si w wè sa. Enben, ou pa yon bo gason pi bèl pase, yon bo gason pase sa tou non. M pa yon bo gason pase sa, men anpil fi je yo tonbe sou mwen. Men pase fi yo pa wè nan, pa wè nan je. Sa w panse? Enhen, sa m panse wi. Pandan ou pa wè nan je a, ou panse si w vin chita bò m nan la ou p ap tonbe damou? W ap fè m ri. Kòman pou m tonbe damou non? Vini non si w pa kwè. Si w panse w se yon fanm ki vanyan vrèman, vini. Men m vini wi, fè m tonbe damou non. Non, men w pa tèlman mal non, lè m ap byen gade. Ti bonswa vrèman. Ti bo bonswa. Wi, apre sa. Mwen renmen w. M gen anpil bèl pwojè pou ou. E se si ke pwojè m gen pou ou, potko janm tande nan bouch pyès lòt gason ankò. E vre. Vwala. Sa fè w di yo potko janm tonbe nan pyès bouch lòt gason sèt. Èske m konn se mwen sèt ka gen yo pou ou? Sa fè sa poukisa? Èske se paske se ou menm senpleman ki konn pale? Èske se ou menm senpleman ki gason? Di m, di m sa k fè sa? Yeah, tout sa. Paske m konnen m se yon bon jènjan, m konnen m gen anpil talan, anpil bèl kalite ke yon fi ap gen bezwen. Kòm depi Ayiti ou te konn ap pale ansanm avè m, bagay sa yo, m panse n ap eseye pou nou wè. Finalman, w ap fè sa? N ap eseye. Finalman, m pwomèt ou sa. M ap fè w vin pi erez ke jan w erez la. Dakò cheri? Je t'aime. Mesye, mesye, sa Vanilla, sa Vanilla. Hein, Vanilla, mesye, nou pa koze, nou pa koze, nou di a baz. Fanm, m ap koze, m ap koze. Mwen pa koze, baz. Mwen fanm la. Bonsoir. Hey, hey, hey. Ok. Hey. verite m di w. Ou tande, m Ayiti a, nou pa t janm bezwen m, kounye a m vin sou nou. Poukisa m ap pale avè w bagay yo menm?